bezwen. M ka ede w silvouplè? Ki vire pandan m ap kouri a wi. Waw! Ban m gade m wè. M pa twò fò non nan bagay sa yo. Sou bò sa l vire? Wi, konsa. Wi, pandan m ap sot anlè a, epi lè m rive la, li vire. Pase non se Diego. Se Joe. Joe. Yon bèl prenon. Mèsi. Waw, non an avè w. Mèsi. Waw. Ben, kòm ou di m pa bezwen akonpanye w, men m t ap rann ou sèvis la kanmenm, m t ap akonpanye w. Non, ou pa bezwen non, m kapab ale, mèsi. Ou kapab ale, w ap pran moto, machin, m pa konnen. Wi, m ap pran moto, mete m devan lakay la. Shit, man. Lè depi pòch mwen pa gon goud, man. M santi m malad, m santi m mare, m santi m tout bagay. M nève. Shit, man. Gen ti da, man. Ti da diss mwen, man. Plizyè fwa. M gen pou m fimen misye tankou yon weed, man. M poko janm konn si m p ap fiziye misye. Wè misye patnè m li ye, man. Bagay sa ou wè. Dazan ap gen la. Ou renmen non, ou menm, ou renmen mouri tou wi. Paske nèg la ap pale de fiziye w parèt. Oh. M gen pou m pèp pèp, man! Oh! Poukisa la, man? Oh! Alo! Oh! Zanmi m, zanmi m. Yo, tough. Yo, sa gen menm? Poze. Gen lontan n bare, frè m. Chita, chita, chita. Yo, fò ti chita avè m, paske m pèdi machin la. Yo! Ay pou m di w wi frè. Ale la, m konnen depi w vin la, e de bagay fanm ou pral pale ansanm avè m. Alèz man, alèz. Mwen nou tou lè de a nou menm, nou alèz nan bagay sa yo. Konnen, gen ti konsèy m toujou ba w, gen ti konsèy ou toujou ban mwen menm. Ki konsèy m pral ba w? M pral di w se yon jèn ti nèg bagay, yon jèn bagay tankou w menm, bo gason tankou w. Se mache koupe fè kray, e pa sa w konn di m. Alèz man. Ou diss twòp frè. Oh oh, mwen menm Tazan renmen nou ap diss la. Enben sa k genyen Tazan? Anba level mwen ye frè. Ah monchè Tazan renmen. Pa bliye. Wè men, wè. Wè mwen menm frè. Ou konn street mwen, ou konn tout bagay mwen menm. M vire avè w, m fonksyone avè w. Pafwa, wè m gen lòt nèg m ap met sou kou wi. Gen de seri de gran deal m pral genyen, ou p ap ka jwe yo. Ou sot soti pou diss mwen menm. Non Tazan monchè. Yo, wè men. Sa son dènye grenn fanm la menn. Depi lè m sot kwaze l la avè l m ap panse la, m gentan imajine yon pakèt bagay menn. Ki bagay panse w ap bay, w ap pale de panse avèk. Ah, ou gentan konn nan ki sans m ap di w monchè menn. Nan fòm. Yeah, nan fòm. Gen gwo devan. Ah! Manzè nan kò, nan kò, yo, manzè t ap fè spò menn. Manzè frape nan pye menn, sa byen fè m mal pou li menn. So, m ensiste pou manzè ban m nimewo l men li pa vle menn. M espere lè w pral frape l la, l p ap fè l. Ah, ki bagay w ap di la menn? Yo. N ap frape yo di nan lari a. Zut, yo, m ensiste pou manzè ban m nimewo l. Manzè pa vle non menn. Men li di m li pa abitye fè spò. Ou konnen nan baz nou anba, petèt nou toujou al pran ti van epi n al fè yon ti detant bagay sa yo. Ah, w ap bon sou li, monchè. Li di m li abitye fè spò, men m ap kwaze avè l ankò. Ban m di w yon bagay. Wè, jan de fanm sa yo, yo gen de fanm, ou gen pou al tande non e mache w ap mache. Ba, wè sa m di w la? Sa vle di fè yon ti rantre tèt ou tou piti epi kon l fin ba w nimewo a epi jere tout bagay. Yo, manzè rele June, man. A yon bon mwa jen, m al pran vakans. Ah poukisa wap fè sa menn? Bon ou banm regle yon dil pou ou epi kounya ou dèyè fè tout sa yo sou mwen menn. Sak pase? Bon ou konnen yon badman mwen ye menn epi kounya ou dèyè fè sa sou mwen menn. E mwen kap fè w badman? Enben sak pase menn? Bon ou konnen map jere dosye yo pou ou ki bagay wap fè la? Yow, m ba lou frè. Si w bezwen viv 1 an ankò men m pa konnen konbyen tan, rete mwen kap deside pou ou paske si w chwazi des mwen menm map fiziye w. M ba lou frè. Ah m pa des ou Tazan, sak pase menm? Ou pa des mwen? M pa des ou. E fin bon regle mwen, sak pase? Enben sak pase tout bagay yo ap regle menn. Tout sa, e mwen kap fè w nan lari a. Enben m konn sa e menn. Si pran sou piti m bon jere w sòti pou des mwen menn. Non monchè m pap janm des ou monchè. Enben m pap des ou Tazan. Wè mwen m la, wè mwen m la, mwen m pa gen moun nan vi m chaje, m chaje ti zanmi lè yo bezwen fonksyone, m fonksyone ansanm avè yo. Sa vle di konsa. Mwen a manzè m ap panse la pou le moman. W ap panse, pa di m w ap panse avè manzè tankou nan si w ap panse avè l kijan pou kase, kijan pou kase pou lage pye w. Alèz. Si l gen manman pran manman tou wi, oubyen ban mwen l si w pa ka jere sa. Ah, gade m ap ba w manman an min. M ap ba w manman an paske manman an chè. Ou twò pale ekip bagay ou yo. E pa verite m ba w. W ap gate m plis ke jan m ye a wi men. Ah wi. M ap fizye w, m ap refizye w ankò. E kot dil m bò jere mwen an? Sak pase? Sak pase? Ban mwen esplikasyon pou m konnen. Monchè men sak pase. Sak pase? Monchè, m t ale gen yon bagay, yon aktivite, men e sa k fè m pa ka tann jere Toujou menm jan, ale chak tan yon sèl pa. Wè pawòl sa pa chanje. Tarzan, sa k pase? W ap jwe nèg lari. Bon, tout tan m ap jere dil pou ou epi w ap fè m sa Tarzan menn. Sa k pase menn? Nou jèn, jèn ti gason tankou nou, nou wè ki bagay bagay damou pral ye. Ki bagay damou? Ah, ti vrèman, e damou, ta damou la, damou lajan menn. E lamou, e lajan pou m ta damou la, brother. Yo, an pasan menn, ban m di w pawòl menn. Ti fanm sa, avè m fè l. Bèl ti moun wi. Sa k pase ou gentan kase? Rapid. Lage nimewo a nan men. Son kòb menn manman m te ban m jere yon bagay pou li menn bagay sa yo menn. Ban m pran pou ou papa, pale m bay man. Ou kwè manman m ou gen manman kounya? Bon ou konnen tout fanm e manman m yo ye menn bagay menn. Sa k pase? Yo ou poko ka tchik non frè. Ah monchè menn n ap Wè ou konnen sa ka kalme ka kalme ka kalme kòlè m. Poze m ap pot rès kòb la pou ou. Ou achte lavi w wi. Ou pa janm konn sa non, e vi w achte la e. E patnè m ye. Eeh patnè w, kounya m patnè w, kounya ou mwen m ka patnè w menn. Ou wè sa li papa, li pase la menn. Fè m ba w la. Epi m gon dil pou ou wi. W ap ri. Ye, ye. Ou kontan. Chè, blofè a resi ban mwen monnen menn. Lòt ti vakabon k toujou ansanm avè nou k ap pran pòz e moun serye. Fò n fè, fò n fè tenten sa. Legliz, ah, Fò n fè misye. Men m pa mal pou m konnen si misye pa nan. Se ka. Ok. Ah, m pa ka konprann li. M p ap ka rete non menn. Enben ale. M pral wè ti fanm la menn, konnen. M kontan wè w. Talè m gen youn k ap poulòs mwen. Mesye, m ap tcheke Lady a, se manzè gon bas sou fò l ban mwen. Èvè jan fò l ban mwen, men ban m tcheke manzè. Kyèt menn! Tazan toujou ap banm jere yon ekip bann vye dil menn. Kyèt, Tazan pa konn si dil sa yo gen danje ladan yo non. M ta rele l ou gen pou al bay mache a telefòn li menm ah. E sam rayi a tifi sa li pa janm mache li pa janm anyen men li pa janm prese. Epi metem kanpe bon lari la tankou moun ki pran poto nan men vakabon. Shit man! Kyèt m santi m nève menn. Wè si Tarzan des mwen, men map des li tou. M pa menm ka mache fre menm. Map fè yon ekip bann vye dil. Mezanmi oh gade tout lè li Barbie pa janm vini. Ah li pa dat sa metem kanpe bò lari a e mwen menm m paka kanpe nan lari pou twòp tan mwen menm. M degaje m jwenn yon kòb. M bay misye l, misye pa menm gade sa gwo menm. Shit man! Bon, pito m ale. Men Barbie pa janm vini non mezanmi vin metem kanpe nan lari konsa m pa renmen sa ditou. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Anfòm e ou? Anfòm wi, bonswa Dieu. Trè kirye paske m wè w kanpe pou kont ou. W ap pale pou kont ou ankò. Byen wi. E yon zanmi m mwen k ap pote yon bagay ban mwen pa tann 5 min m pa janm wè l vini bon m pa konnen m pa konn se nan blokis li pran paske m pa rele l non sèlman m ap kontwole lè paske sa fè lontan sa li di m li deplase. Ben ou konn kijan peyi sa yo menm ou pa konn kote pou kont ou bèl timoun ou pa ta pou vòlò. Ou yo pa pou vòlè m. Oh sa k pi di m. Se si yo vòlò m pa gen chans pou m ta kwaze yon fanm avè w ankò. Sa fè m lapèn. Ok. An pasan m kwè jodi a m ap jwenn nimewo a. June pa vre? Wi June. Mwen pa bliye non an non. M pa bliye yon non konsa. M pa bliye non an, m pa bliye vizaj la. Ok. Ebyen, kontan bèl. M ap kwè. Yo, a pa vre m ba ou nan baz sa yo. A ou konnen, m pa twò mache ankò menn. Ey, talè frè m, ban m di w yon bagay, an palan de sa. M tande Diego frè m, se konsa misye ap mache fè kounya. Tout vwazin nan ou konnen wi, se sa m ki pi ba a. Pi ba lakay ou a. Bonswa. Dat m ap tann ou la Gaby. E pa fòt mwen non, mwen te pran nan blokis epi bagay la m te gen pou m te pot pou ou an, bon, m pa rive jwenn li. Ok, m wè. Misye se mache bay kraze pitit moun yo epi tou lage pye l. Ebyen, ki pwoblèm ki gen nan sa tou? Ni tou sa e Diego l sa gade, a pa mwen w ap vin esplike sa. Ou pa jwenn bagay lan pou ban mwen. M espere jwenn yon lòt lè. Wi, w ap jwenn li, m ap fè tout mwayen posib pou w ka jwenn li. Ebyen dakò. Ok, pa gen pwoblèm. Pandan w ap pale a, men Diego ap pale. Yo, mesye. Sa k gen? Se nan baz, m gentan konnen nan baz m ap jwenn ou. Frè m, frè m tout tan. An palan de sa papa, m byen bezwen w tou wi. Mwen pa byen pale avè w. Ou ki bezwen vin pale ti bagay ti je t'aime avè m. Bon, non, ou konn sa, mwen chita, papa. Paske m alèz la menm. Ti bagay ti je t'aime yo non baz. Ban m esplike w men. Sa li la frè. E, pa di m ou pa konnen. Oh, pa di m monchè. De ti dam anba a. Pa di m ou pa konnen non. Ti dam anba sa. Ba kiyès non? Ti dam anba. Ti dam nwa la. Ti dam anba. Sa te k bò lakay la. Sa te k bò lakay la. Ti dam nwa ki t bò lakay Sa te dèyè lakay wa. Fò poze m papa. Pa nèg la, pa se nèg la k ap ranse kounya. E, e sa misye te vin di la? Nan el vin ap di m konsa ou fò. Yo frè m m pa la. Nimewo sa non. Devan lòt nimewo a pa la, pa la, pa la, wè, avan m pale, wè, avan m pale. Fò poze w, paske m tande manman l ap pale de aksyon sot pase a. Pa di w pa gen aksyon an tou. Mwen ap manje m. Ban m di, ban m ka poze misye yon kesyon. Moun ebize. M ka poze misye yon kesyon. Èske w gen fanm? Ou gen fanm? Wi m gen mennaj. Wi misye ti jete m ye m gen mennaj. M gen fanm, m gen mennaj. Mesye yo, mesye m di m san chanje. Tande mesye. Mwen vin sove peyi a men. Mwen vin sove moun lan men. Talè, kite m di misye yon bagay. Moun nan pa di ale deja wi. Imajine w, ou pa ka ti jèn gason gade yon bèl ti blòdè. Ou pa ka kontwole konbyen ex ou gen. Non monchè sa. Gade, fò ka di m sa m pase. Fò ka di m pase yon douzèn. Tande ou gon vi. Ou gon vi devan, pa vre? Ou stil raz. Tande, ou gon vi devan. Men sa yo pa sa bay dèyè yo. Monchè, ann pale yon lòt bagay. Ann pale. Gad jan w ye, gad jan w ye, gad jan mwen renmen avèk tòch li. Deja mwen fanm k ap jere. Fanm k ap jere nou menm. Ti mayo sa se yon ti fanm k achte l ban mwen. Wè li byen kounya n ap fè m ri pa vre? N ap fè m ri pa vre mesye? M pran nimewo manzè men jodi a m pa avèl vre m ap vin la. Li ka karèl, sa pale avè l. A vle di, ou pa janm di m sa pou kite ba la gad. Ah mesye, mesye, non, sa e fanm, sa e fanm pou misye damou. Sa e fanm pou misye damou. Misye ap damou, misye ap tou chanje. M ap damou l, m ap damou l, m ap damou l. Si w wè sa l ap tou chanje. Gade ko, bon, m moute kalo, pa ezyen wè nou. M pa bezwen, paske m pa nan menm mòd de vi a misye. Manzè men, bay pou foto pwofil manzè, gade bagay. Oh! Bèl ti grenn. Gade grenn. Wè li, wè li, men li. Wè li, men li. Yo, mwen m still pa ka tande lè misye ap vin avèk pil lojik sa yo ansanm avè m pou m gon sèl moun, pou m fidèl. Mesye, nèg la gou. Ban m di w bagay, e fi k bèl yo mwen menm, sa m ap fè avè yo? Nou dwe renmen yon sèl moun. Monchè, wè frè m, sa se bout pa nèg la ye. Yo frè, si w zanmi m ou zanmi m, si w pa ka apwouve m nan sa m ap fè a baz ke w pa zanmi m. Men, ou tou di l wi. M tou di l. Ke m pa ka zanmi w pa vre? Ke w pa ka zanmi m men. Sa w vin di m la? Afè bagay sesi sela se lobo yo. Diskisyon pa ladan l mesye. Ah, ki bagay diskisyon pa m pa sou fè diskisyon sa ansanm a misye non. Kalou. Misye vin avèk lojik li a la. Misye vin avèk lojik li a la. M ap fè l bwè lojik li a baz. M ap fè l bwè lojik li a baz. Se paske nèg la e zanmi m li ye, m vle on vi meyè pou nèg la men. M vin la m vin pale bagay serye ansanm avè w men. M vle on vi meyè pou ou, e pa avè m ye, yo piti m grandi avè w, m vle on vi meyè pou ou. Ok, manzè wè manzè, ay moun pral fè vi m nan. Se tou konsa, chak moun ou jwenn, sa se moun wap fè vre la, tou manti. 2 semèn pase, m nan lale. M ap fè vi m. M pa sa vi sa pa dwe konsa menn. 2 semèn, m pa t ap viv pandan 2 semèn nan, pandan m fè 2 semèn nan ansanm avè l la, sa di. N ap ban m tèt fè mal wi mesye. Yo frè an ay nan dekalo menm. Pase pa nan ka, pa wè, wè m se zanmi m ye, m pa nan byen avè nou, a vle di. Ki byen w ap pale avè m nan? Ok, pi devan n a wè sa. Pi devan sa m pral wè la menm. Ou pa vle m koupe? M pa di m pa vle m renmen. M pa di m pa fè sa men. Ou nan renmen m renmen yo tou wi. Pi devan n a wè sa. Kisa m pral wè pi devan? Pa ban m madichon tande papa. Se vre. Swiv kisa m pral swiv la? Vi l ap kontinye. E l gen revè, se vre. Revè. Vwala. Ala tande papa, 06 60 revè. Tande papa. Kalo, on a pale bagay serieux papa. Nèg la vini, nèg la chita nan yon baz avè nou, l ap pa. Ou pa menm kite nèg la vini. Se bòn chans li ye. Yo Kalo, ann ale. Kalo, ann ale tande papa. M pale pale bagay serye avè w. Yo kòb la tonbe frè. Kòb la tonbe, m pral nan bal. Tande, kòb tonbe. Se vin pale de pil fanm. Sa pase, sa pase, a swiv. Mesye, vi a pa konsa mesye. Mwen menm, èske m ka viv konsa? M pa kapab, jamè. Madam. bèl. Manzè fè yon ti souri la, bèl bagay, bèl ti sa la, bèl. Jan m renmen yo a. Sanble avè m, pa sanble avè m. Yo twò fò. Sa m ap fè, m pral pale ansanm avè l, fòk fon bagay yo. Ou ale. Kèt. Kèt kisa? Ey! On kòb mwen gen pou m bay manman m menn, men ekri m la li pa sòti menn. Ou pral bay kòb la menn pou mwen. Bon, nou fèk rive nan peyi jòy nou la pou nan di moun sa. Ale monchè menn. E ti dam nan, m bal pran nimewo an avan monchè. Kòb la, m ap jere tout bagay monchè, m ap met nan, m pral bay kòb la. Kòman w ap jere tout bagay la? M ap bay kòb la monchè menn. Ou konnen menn, li wè manman m ki bezwen bagay menn, m pap ka ale, l ap fè m rete menn. Mèt yo nèg yo aksyonè. Ah m di l ap fè m rete, ale monchè menn. Ale monchè, m ap, wi, wi, wi. Tòf, dosye sa nan men w apa. Nan men m. M ap jere w, Men telefòn mwen, men telefòn mwen. M ap tou chita la. Pase si w pran nimewo a, w ap ban mwen li. M ap ba w tou. Men pa gen pwoblèm non frè. E, yo p ap di anyen mal a boutèy mwen. Ale avè l, m ap peye boutèy la pi kòb. M pa ta bliye. Fè mawozo a ale. Kèt man. Al pran nimewo sa byen rapid. Salut monsieur. Yon bèl timoun tankou w, sa w ap fè chita bò kote nan yon ba? M jis pa fè anyen lakay mwen epi m vin bwè dlo. M ka teni pou pany? Wi. Bon, pran yon lòt byè ankò? Wi. Mèsi madam. M frekante isi a souvan, men premye fwa m kwaze yon bèl timoun konsa isi a. Se vre? Wi. E mwen konnen chans ou k ap vini. Chans mwen k ap vini? Wi. Bon, chans mwen byen parèt wi. Wi. Parèt yon bèl timoun konsa. M ap swiv chans mwen, sa w panse? Wi. Serye? Wi. Non pa m se Alex. Fanny. Fanny? Yon bèl ti non. Wi, mèsi. De rien. Bon, m pa konnen Fanny, but. Fanny, m t ansanm ak yon patnè m la, m wè l vini la bò. Men lòt bò a. M wè l ap rele m la bò. M pa konn sa l fè m, men m panse si l rele m, gon bagay ijan pou l di m, men m pa konnen. M ap ka jwenn kowòdone l. M pa renmen bay tout moun nimewo telefòn mwen. Ou pa renmen bay tout moun nimewo? Men m pa tout moun, m se yon moun espesyal. Non. Mennaj mwen sèlman ki se yon moun espesyal pou mwen. Serye? Wi. Ebyen, si m pa mennaj ou jodi a, pou m se yon moun espesyal, men m kwè m ap vin sa pi devan. M pa kwè sa. Ou pa kwè sa? Non. Jis kowòdone w pou m mande w kijan w rive aprè, paske m kwè m ap pese w. Dakò.